sove. Men fanm m ap mouri pou li a, m sove. Ouf, franchman, si m te konnen m t ap kwaze avè w, m te fè yon lòt wout. Bebe, e Bondye k fè m fè wout sa, e lòt wout m t ap fè, Bondye k fè m fè wout sa. Ou ban m pwoblèm, ou domine m. Ou pa konn non moun pa renmen w. Cheri, bebe, ok, sa w vle cheri, fè yon bagay pou m rayi w, krache nan figi m. Non, m pa bezwen rive jiske la. Krache nan figi m pou m rayi w. Sa w meprize m konsa cheri? Ki sa k nan mwen k pa atire w ki fè m pa ka genyen w cheri? Di m non. Ok, ou vle m ba w verite? Wi bebe, ban m verite mon amour. M konnen nou menm gason nou pa renmen lè yon fi ba nou verite. Men m ap di w. Sensèman, ou atire m paske ou se yon nèg ki klè, m renmen nèg ki klè, m pa renmen nèg nwa. Mèsi cheri. Men ou fèk pèdi la. Paske nou menm gason ayisyen, nou gon defo lakay nou m pa renmen. Kisa l ye cheri? Laplipa de nou jèn gason ayisyen lè nou vin isit lan n ap viv nan chanm kay. M pa di l mal non, sa ka rive moun nan pa ka peye yon gwo kay e chanm kay lan l ka peye men ok. Eskize m wi cheri. M renmen viv nan gwo kay, bèl kay, kòmsi m pa mwen menm ki pral viv avèk yon moun nan ti chanm kay. Cheri, eskize m wi bebe. Ou wè kounya yo rele m ti dominiken. E nan yon apatman 3 chanm m ap viv lòt bò a la wi bebe. Yon apatman 3 chanm mwen menm sèl k ap viv ladan. Ti dominiken yo rele m kounya wi. E vre? Wi bebe. Pa fè m ri. Pandan se tan m pa t konn non sa non. Wi, ti dominiken yo rele m kounya cheri. E vre? Oh, sa va ti dominiken? Ti dominiken! Kolòn! Ou wè lè m te di w e ti dominiken yo rele m nan? M wè sa. Ou wè bagay yo m p ap ba w manti. Ti dominiken papa. Sa k gen menm papa? Ah, m poze patnè m, sa k cho? M ap chèche w nan vil la, m pa janm wè w menm. Sa k regle menm frè? M la papa, m la menn. Ou pa wè m la menn. On fi m ap mouri pou li frè. Gade, gade, gade. An palan de sa papa, sa w te ban m regle pou a menn? E w ap pase kote m lakay la pou m ka jere sa menn? Ou gen plizyè bagay w ap regle pou mwen Sonson. Non monchè, avan yè sa w te di m pou m tcheke pou ou an menn, m jwenn li. Sa vle di w ap tcheke m kòm w ap pale menn. Non monchè, pa gen pwoblèm monchè, yon moun m renmen monchè w ka di sa w ap di a devan l pa gen sekrè monchè. Ou konnen gen de bagay ou pa ka pale devan fi. Non pa gen pwoblèm monchè, m konnen bagay gason a gason men, men l pa sekrè men. Non monchè. Fi an si l vin madanm mwen kounya baz. Ah e pa manti vre non, bèl timoun vre papa. Enben kòm m prese la baz, wa tcheke m lakay la paske pyès la ou te ban m chèche pou ou a m jwenn li tande frè m. M ale. M te gentan konn sa.